Lanmou senbolize lajwa, kè kontan. An menm tan, li senbolize tristès, paske gen moun k ap sibi anpil nan lanmou. Gen moun, lanmou arive fè yo pèdi tèt yo, e menm arive fou menm. M envite w vin gade nan pwojè sa, kòman lanmou kapab fè moun fou, e ou menm tou ou va tire de leson kòman ou kapab pwoteje tèt ou. Waw, lanmou se yon bagay ki frajil anpil. Mwen envite w vin gade nan pwojè sa ansanm avè nou. Waw, lanmou fè m fou, lanmou fè m fou. Oh, m te di bòs la 50-50 wi. Sa w di Lady? M te gentan di chèf la 50-50. Fèm ta petite gueule. Dezyèm chèf k ap pale avè w la. New York, New York, New York. Chèf la! Chèf la! Chèf la! Ban m di w yon bagay. New York. Ou wè sa k fè m pa eklate sèvèl ou la? E paske m bezwen kòb tande. Poze tande Lady. Yala, m te di w nou se yon pakèt gèp ou wè m, ou pa konnen. Wè depi se lajan, banana kyèt. Si w ta gen anvi chanje lide, n ap kite misye epi n ap fè bal tou. Avèk kòb nou, nou pa lan kaka. Avèk kòb nou, nou pa lan ranse. Menm manman nou! Ou wè sa m di w la? Nou pa fè game teyat. Ou konn sa manman reprezante pou yon moun? Epi ou wè lè w vin la, nan baz la la, depi w tande n ap pale, fèmen djòl ou. Ok. Sèlman n gon misyon pou n jere. Bon randevou a ti Douskè, misye ap fè bagay just got. Epi talè a m chita m ap tann li la. Sa misye ap fè la mesye? Sa k pase menm? Souvan m wè w toujou chita la men sa sa. Ou pa mande m koze. M gen anpil just got wi. Mesye men souvan m wè misye toujou chita la men. Nan lavi, larivyè pa janm desann san sab. Wi m konn sa men, m konn sa men. Monchè se yon fanm li te tèlman renmen fanm nan, epi fanm nan yon pakèt just got sou mwen, epi fanm nan pase kite m nan peyi a pou kòm. Kisa ki just got la patnè? Mwen menm pa vrèman konprann bagay sa yo non, sa just got la? Ou konnen depi w pa pase lekòl, pa janm konprann bagay sa yo non. Lekòl? Pase lekòl. Men andeyò m soti m pa, esplike m bagay la menm, sa w genyen menm? M gentan di w sa m genyen deja. Se yon fanm m gen, bagay la banm pote m yon endiyasyon. Ou konprann? Sa fanm nan fè w? M pa ka manje, m pa ka bwè. M te renmen l, m te damou l tou. Je t'aime, I love you, li pa konprann sa. Li twonpe w menm? Monchè, m pa ka di li twonpe m non, men tou senpleman l pati kite m nan peyi a pou kò m. Ki bò l ale l pati a? Al nan peyi lòt bò yo. Peyi lòt bò kòman? Lè yo janbe dlo? Yow chèf la, sa k pase menm? Kanpe w, Lady. Kanpe w. Pale la. Mwen tande w. Mwen dezyèm chèf la li. Nou pa nan langyèt nou menm devan lajan. Li te janm wi l Lady. Lady li pa eh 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 Li pat janm wi l Lady. Wè sa m di w la? Sa vle di ke nou bezwen sa. L ap rale w. Depi w gentan la Lady, ou pa ka kite misyon an. Ou wè sa m di w la? Yo, Lady, ban m di w yon bagay. Mwen menm, fò m fimen. Ou tande? 0, 0. Dènye pawòl. Dènye pawòl m ka di, ke nan tann nou pou misyon an byen pase. Monchè, m pap chape menm jan bagay yo ye a paske menm manje m pa ka manje menm. Nou pa janm chèch. Yo, banm tou baz. Wè sa yo rele fanm nan baz. Ou pa janm kwè nan bagay sa non li menm. Fò w konprann m damou tou menn. Ki se damou? Nan kisa w damou an? W ap konprann mwen paske m gen enpresyon genlè poko poko wè yon fanm ou je t'aime li epi ou alafwa I love you l. En en, jamè. M poko wè l. Ou kwè, okontrè, mwen menm se mache m ap mache sou yo la. Yo k ap jere m bay. Mache sou yo. M ap mache sou yo baz. So mentnan tèt ou la ou pral pran yon fanm la se kòmsi ou pral damou. Kaka nan, kaka voye sou wi menn. W ap fèk kare soufri wi menn. Yeah Lady. M renmen sa wi. Ou konprann sa m di w la? Lady, depi w la, ou twò an sekirite wi. Vire mò. Lady vire! Oh. E fin pa, eh! Yo Lady lage pye. Lady. Ou gon bagay ou anvi di m ki fè w tounen an? Ou rele m, m tounen. Mwen rele w. Yeah. Ebyen w ap di anyen ankò. Antouka, chèf la, misyon m nan men m. Pa gen anyen pou m fè ankò. N ap ale. Dezole pou dezòd la. Men sa la. Mèsi. Mèsi. Ak prensip sou mwen. Epi tou mwen pa. Mwen kite kèk bagay. Yo men, a monchè pa ke men, se gason yo met granmoun sou ou men, afè bay fanm sa kap domine la men, met granmoun sou ou men, a monchè men, tande sam di nan men. Yo, m pa rete non men, men sèl sa men map konseyew men, pa bay wap ede damou fanm nan baz, pa fè sa ankò tande papa. Yo, tande men, tande ti jèn. Yo, m kite w wi men, map di w aprè ti tala men. Ebyen ok men, yo, bon kouraj wi baz. Tande patnè. Ok. Fè nan tonb la kòm mete m kanpe la ap tann li, m wè l poko parèt. A pito m ta wè l ta vin di m li bay yon lòt fanm kòb sa. L ap jwenn avè m tou. Men mwen. Dat m ap tann ou la, kote w te ye? M te pran tan pou m pase sa pou m chwazi pou m keyi yon ti flè natirèl pou ou. E sa k fè w bon konsa, sa va? Met ajenou pou m ba w li? Ok. Kòman mwen ye? Sa sa bèl. Wi. Se natirèl. Bon, se vre ke m te ba w randevou la, men m ekstrèmeman prese la. Sa pa t jere konsa. Sa pa t jere konsa. Bon, e pou travay lan. M gen pou m al nan travay lan epi pou m fè lòt bagay tou, men etan done ke m te gen yon bagay pou m te ba w, m jis pase pou m di w m pa jwenn li. Pa jwenn li? M pa jwenn li. Ou pa fou anraje. Kòman m fè pa fou m pa anraje? Ou pa fou pa anraje? M pa ka pase di w m pa jwenn li. Ah bon, ou te gentan di m li nan men w. Ou bliye si w te di m sa? Oh, m bliye sa. Ok, m te jis anvi wè reyaksyon w, kòman w t ap reyaji bagay sa. Bon, antoulèka, ou dejwe, ou devwe pran paske e pa t sa w te di m talè. Se vre, se vre, ok. Konnen. Konnen mayo fò mayo rete nan men l tou, ou konprann? E pa t kondisyon sa m te gen ansanm avè w. Se vre, cheri. Ou te ka ban mwen l, ou ban mwen l, si w pa ka ban mwen l, ou pa ban mwen l. Oh, wi sa la. M pa bezwen l paske se pa t sa m te mande w. Wi, ok, kenbe. Epi ban m di w yon bagay. Pou ki lè w ap fè m sekrè? E pa mwen pou kenbe lajan w? Sa pou fè lajan tou? Se vre m konnen sa, cheri. Men kanmenm, m te rete nan pòch mwen paske gen lòt bagay pou m fè tou. Jis pou sa. M mande w yon bagay, ou pa t ka ban mwen l, ou pa ban mwen l. Oh! Kote m t ap desann la wi? Ah, sa gen menm. Oh, fè bagay just bat ou gon randevou avè m menm kote pou pa vini ou kite m ap soufri. Ou wè ou m ap chèche menm. Depi maten m ap dèyè w wi. Kòman w ye menm? Monchè, on towo, on tonba. Paske nèg anm, Melissa k ale a nèg, se kòmsi m pèdi santral mwen, ou konprann sa m di w la? Mwen m pa gen plasenta k rete menm, tout ale. Monchè, e kèk jan repèkit ou wi frè m. M wè w vini la, ti gou byen pran, kòmanse pran monchè. Bliye bay Melissa monchè, m pa gen yon bèl fanm. A tout ou wè m gen pwoblèm an. An palan de sa, e doktè k ban m linèt sa, m pa tèlman wè byen ladan l. Enben e konsa wi, depi yo pran nan bay moun, depi w wè sa. E m pa gen kontwòl ou menm. Bwè la, nan zòn nan m pa fon pa non men. Fè just bòt. Mesye, etan done ke m te di w m prese talè, m pral jis tounen lakay la pou m met rad sou mwen epi m al nan travay la, m panse se sa m ka fè. Lè w di w ap pran m nan, si gen tan wi. Kòman si gen tan? Non, pa anyen. Mèt rilaks. Enben oke cheri, pa dekouraje non. Madanm ou oke. Oke. Misye touche kob la wi. Li touche l epi ti sa l pote ban mwen, li pran kòb la li pote l bay manman l. Epi se sa l pote ban mwen. Epi ki vye ah. Bon kounya la, M prale lakay la la, sa m gen pou m fè, m pral rele li pou m di li jwèt pou li. Paske misye jwenn kòb lan, n ap swiv lè l pral travay oubyen lè l ap sot travay pou l jwenn ak misye. Pa gen tan pou pèdi. Avan m fin ba w tout pawòl yo frè m, gon ti bagay pou jere m, si se pa frè m pa pran pen menm, m pa bon. Ah e twòp bon manje wi ki fè tèt w pouf konsa. Sa pa anyen monchè. Pen an bon pou lasante monchè. Pen an bon pou kase vant. Ou pa gen gwo vant. Ou pap manje grenn fig, se pen w ka manje. Se pa grenn fig wap manje. Bon m te gen de boul grenn yo pa itil mwen, m pa met grenn nan vant mwen ankò. Sa Ti Lispè, monchè esplike m, ban m yon esplikasyon ki primòdab pou di m kòman w ap jere m fanm. Ki primòdyal monchè, fò konn pa M pa manman l, m pa papa l. Korije bèk ou. Pa pa bouch ou blanch konsa non, m ap achte yon sa yo konn yon ti wozle bouch yo ba w. Yon glòs. Wozle bouch ou pou bouch ou pa blanch pou w bo fanm sa. Fanm sa se yon fanm total kapital m pral ba w. E si m lave li p ap bon? Lave dyòl la. Ay dyòl la mèt fò la. Ou ta mete l tranpe tranpe nan klowòks, bab digo, mistolin. 3 jou oubyen 5 mwa, fè ki ta bon. Ebyen ok. Paske m wè l twò blanch. Pa gen pwoblèm. Yon sèl bagay, ti dous, m ap dous. Ou wè mwen menm, m se sèl nèg. Moun fè djòsbòt sou mwen, m pa gen pwoblèm. Men yon sèl bagay, djòsbòt sa ou gen pou fè sou mwen an mwen menm, si w konnen w fè djòsbòt sou mwen. M pa nan bay djòsbòt avè w, si w ban m ban m ti kòb la m ale. Mwen menm m ap kill down ou. M di w sa, m ap kill down ou. Ban m ti kòb la, ban m kòb la pou bagay sou w la. E kote m t ap moute wi ti douspè? Ban m telefòn nan fè vit. Ban telefòn nan fè vit. Wa, nan desann non. Ebyen a kiyès ou t ap pale la? Sa w bezwen konnen? A kiyès ou t ap pale la? Sa w bezwen konnen? Eskize, woy, sa l gen la? Eskize, m panse a vye fanm ou t ap pale la. Li fè m wè enpostè avè m. Menm si se avè m m t ap pale, sa w t ap fè? Ou t ap wè sa m t ap fè. Sa w t ap fè? Eseye yon lè epi w ap wè sa m ap fè. Telefòn mwen fè twòp tan nan men w wi. Ou twouve l fè twòp tan nan men m? Pran l nan men m. Jeneral, ou deja konnen m pa p pran l nan men w. Paske ou deja konnen m pa mache a vyolans nan men m. Kite diskisyon la, kòman w ye anfòm? Jan m ye la, m ka pa anfòm? Ou ka fè sanblan, ou pa janm ka konnen. Wi. Mesye, nan votre mesye, ya la gentan rele m pou m fè tout misyon pou li. Sa vle di se kòb k ap fèt mesye. Wi chèf. Sa vle di nòmalman fòk misye antre nan baz. Ok. But, la kòman m kite diskisyon? Si se yon bagay ke m fè w ki mal oubyen m pa konn mo la pa w but jodi a m prèt pou m pa janm nan okenn ka. Just kite sa epi pou lanmou m fè. Met ajenou menm. Alò, ou panse m se yon sen? Ou panse w plis ke yon sen pou mwen? T on sen. Nan legliz katolik ou t ap jwenn mwen pou al adore. Ou pa wè w ap fè twòp, ou pi mal ke yon sen ap adore nan legliz wi. Kòt sa pa ka konprann li. La kòm silvouplè, pale m. Oh! Bon, tout sa, kòmsi, sa w bezwen fè la? La kòm just bezwen nan vi m pa bezwen plis. Eh, sa w panse a l p ap posib. E dayè m fè twòp tan la, m gentan fè twòp tan la ap pale avè w tande. Sa p ap posib. Ebyen ok Blacko, m p ap dezespere non. M mèt fè sa w fè m ap gen yon lè pou m kanmenm. Eh, ann ale.